Misye di, oh cheri, ou te lage bonè jodi a, ou gentan fè tout travay sa la. Fi a di non, e pa mwen menm non, e mesye a wi. Misye sezi. Ebyen, konbyen nan nou k ap vin la, nou pral asepte pou n foubi chodyè kay moun? Konbyen nan nou k pral vin la, nou pral asepte lave asyèt kay moun? Konbyen nan nou k pral vin la, nou pral asepte mope kay moun? Nou pral konsidere tèt nou tankou se esklav nou ye? Nou pral konsidere tèt nou tankou se bòn moun nan nou ye? Nou pral konsidere tèt nou tankou se rete nou rete a moun nan? Ebyen, nou p ap konprann kisa moun nan fè pou nou. Lè yon moun resevwa w lakay li isit andedan lakay li, l ba w ti kote pou w dòmi. Menm lè se nan salon, fò w gade sa gwo. Paske kote w dòmi an lapli pa mouye w. Kote w dòmi an ou pa bat solèy. Si moun nan resevwa w lakay li, moun nan al travay, li fatige lè l vini, ou pa ka fè yon ti travay nan kay la. Moun nan resevwa w li ba w kote w dòmi. Enben moun sa se manman w, se papa w. Menm lè moun nan te manman w, li te papa w, li te koniflèt ou, li te tatawèl ou. Kòmsi moun al travay lè l vini l fatige. Se li menm pou ki al lave yon grenn veso. Se li menm pou ki al pase yon twal mouye nan yon kay. Ou pa ka fè sa! Anpil nan nou menm nou pral vin la, nou pral konn se prens nou ye. Anpil nan nou menm nou pral konn vin la, nou pral konn se touris nou ye, se vizite nou vin vizite.